Tchipè, kòm di w jènjan, mwen konn ap gen 3, 4, 5 fanm yon sèl kou, men non pale w di ou jènjan ke mwen. Ou pa monchè ou soumoun anpil anba. Misye bliye m, ale mouche w bliye m. Ki, sa, ou poko janm wè ak yon ti fanm nan katye a menm. Ou poko janm wè. Misye bliye m. Ou janm, talè. Sa vle di bliye m. Yo, m ta renmen wè yon fanm pase ak moto, ak moto jènjan mwen. M jènjan pase w. Sa li, se pou sa wi. Jènjan pase m. Ah, monchè. Sa li fanm toupatou. Sa li fanm toupatou. Ti grin. Ey, demwazèl. Bonswa, talè. Bonswa. Bonswa. E, menm se Malia. Chira Production li ye, Chira Production li ye, Chira Production li ye. E, bon, pandan w ap pase la, pa gen ni twa, kat pawòl m pral di. Pa gen anpil pawòl. Ou pa konnen m renmen w? Ah bon? Wi, m renmen w, m renmen w. Chè, wè, mwen pawòl m ap nan di, se se la, si w pa ka nan di w pa kèk koze, ou konnen m renmen w. M pa konprann. Ban m ba w yon kesyon. Wi. Konbyen mennaj ou gen? Bon, m pa gen, pou le moman m te pase twa, m pa gen kounya. M pa poze w kesyon menm. Ah, pa gen pwoblèm. Konbyen mennaj ou pase? Mennaj, ok. Yon sèl, yon sèl ti dam m te gen m t ap pale avè l, bon, l ap fè makak. Li t ap fè makak, m te just rale mouchwa an. Rale mouchwa an. Vizaj an. Epi m souke l twa fwa, mwen gen. Ok cheri, nou renmen.